Bonjou, bonswa mezanmi. Sa depan de lè nou pral wè videyo sa. Jodi a nou avèk zanmi nou Kapwa e zanmi nou Dave ki pral pataje kèk ti konsèy ansanm avèk nou. So, Dave prezante w. Bon mwen menm tout konnen deja ke m se Jean David François, ke m gen yon ti sounon yo rele Dave. Depi m piti manman papa m toujou rele m Dave. Men sa m di nou an. But n ap travay pou nou pote pi bon pwodui pou nou. Lè m pale nou de pwodui, nan aktivite nou yo, de kèk ti konsèy, bagay sa yo. M ap swete nou ke nou tout pou nou abòne, pou nou kontinye fè travay la jan nou ap fè l la, e pou nou like, pou nou kòmante. Paske si jèn ap jèn, m panse ke pou nou ede jèn parèy nou, epi konsa tou menm jèn nan ap ede nou tou. Se konsa nou ye, se konsa nou di, ke m kontan w ap gade m tou, e m ta kontan tou pou nou wè videyo a. Kontinye fè travay la pou nou. Ede nou. Jiskaske nou pote pi bèl bagay epi pou n ba bon rezilta. E nou pral kòmanse avèk yon ribrik la. Frè Yves pral pale avè nou, li pral ba nou kèk konsèy kisa k genyen nan lanmou. Ke nou tout k ap gade la, chita pran ti chèz ba nou pou nou koute, pou n tande sa k ap di a. Konsèy sa ap bon pou nou. E pou nou pa pèdi twòp tan, pafwa m konn rete m ap imajine, m ap di kisa ki lanmou? Poukisa yon moun renmen? E poukisa tou yon moun kriye nan lanmou? Bon, pwen dentèwogasyon. Mwen menm mwen renmen m pa konnen pou sa k fè m renmen. M just wè m renmen, m just wè m renmen. Men m pa janm konnen pou ki rezon k fè m renmen vrèman. E m panse rezon an li senp, se paske nou yonn, nou pa janm wè lanmou. E nou, depi nou egziste, nou tande pale de lanmou, petèt nou konnen li egziste nan nou, nou fè fas ansanm avè l lè ke nou rankontre yon moun ke san nou mache pou li, e santiman nou bat pou li, men nou pa janm wè sa k lanmou an vre. Paske li parèt tankou se yon bagay abstrè nan nou menm. M panse ke se rezon sa ki fè nou pa janm konnen pou ki rezon k fè nou renmen. E menm kilè nou renmen. Paske ou konn rankontre yon moun, ou di waw, moun sa m pral fè de, m pral fè yon bòt sou li. E lè w rive, ou tèlman kole, tankou se nan yon krezi klou ou pran. San w pa t menm konnen kilè ou te gen tout lanmou sa pou moun nan ki vin parèt endispansab pou ou, tankou se souf ke w ap respire a. So, mwen menm, nan ti analiz ke m fè nan lanmou, alò, m pa pral di ke m se yon bon non. M pa pral vin defann tèt mwen la pou m di m se yon bon paske fò m ka di tou, menm lè m ap pote konsèy la, se yon imen m ye, m fè anpil, m koze anpil aksyon, m koze anpil moun soufri tou, se konsa anpil moun koz mwen soufri tou. E eksperyans mwen fè m aprann anpil bagay nan lanmou. Tankou eksperyans mwen fè depi lè m te timoun, m poko te konprann vrèman sa k rele renmen. Eksperyans ke m fè lè m vin kòmanse majè, tankou jan m ye la, yo tout vin melanje ansanm, vin fè m konprann lanmou yon lòt jan. Leson ke m tire nan lanmou, m panse ki ka fè yon moun kriye nan lanmou, se si w ap mal jere lanmou. Depi w ap mal jere lanmou, ou mèt kwè m, w ap kriye. Petèt, aparaman, dlo a gendwa pa nan zye w. Moun ki anfas ou an gendwa pa wè dlo a nan zye w, men au profond du cœur, w ap kriye. M gon kesyon wi, m gon kesyon sou bò la. Men, kijan ou menm, ok, kijan yon moun kapab jere lanmou? Kijan ou panse sa? Kòm se yon ribrik n ap fè, n ap pale de lanmou. Paske gen anpil kesyon la pou nou tout poze. Jere yon lanmou se yon bagay ki trè senp. Men pafwa, chak moun gen yon lanmou diferan. Paske lanmou an tèlman imans, se yon sèl lanmou, se yon sèl lanmou ki genyen. Men, nou konnen, jan lanmou manifeste nan mwen an, e pa konsa l manifeste nan Dave. E se pa konsa l manifeste nan yon lòt zanmi. Lanmou manifeste nan nou chak yon fason diferan. Sa se klè, sa se klè. Mwen menm pou fason pa m, m ka di, kòman w ka jere yon lanmou? Jere yon lanmou, se jis bay moun ki nan vi w la enpòtans. Toujou fè l santi ke li egziste. Toujou fè bagay pou ki fè l plezi, menm lè m konnen ke ou pap janm ka fè sa a 100 pou 100 vre. Men toujou bat pou fè efò pou sovgade relasyon ke ou genyen ansanm avè l la. Yn fwa ke ou kite limit sa, ou kòmanse fè l fache, ou kòmanse fè de bagay k ap mete dlo nan zye l, kwè m si w vle, ou menm, ou pral kriye tou. Paske la, kò imen ke l genyen an, li pral kòmanse transfòme. Espri l pral kòmanse chanje. Li pral kòmanse fè de bagay tou, pou ki fè w santi ke sa w ap fè l soufri a, ke ou menm ou ka soufri l tou. Eskize m wi freo, bon ou konnen dèfwa gen lanmou ipokrizi tou. M pral esplike w sa, se yon bagay ki trè klè. Egzanp, yon ou renmen avèk yon moun, lè ou panse moun nan renmen w, li pa renmen w vre. Ou wè sa m di w la, kòmsi moun nan gon fason l ap viv ansanm avè w. Bon, m panse kesyon sa, m panse an nou ta, fòk nou ta fè yon lòt ribrik pou sa egzakteman. Paske la n ap pale de yon vrè amou. E sa se yon lòt, fòk nou ta pèdi yon lòt tan pou nou ta fè yon ribrik sou, paske jan lemonn vin ye la kounye a, li difisil pou kwaze ansanm avèk yon vrè amou. E si sa ta rive, sou wout ou, ou jwenn yon vrè amou, se kenbe l di. E si sa ta rive tou, li te sou wout ou, ou pa t pran l an konsiderasyon, ou kite l ale, si w gen yon dènye chans, ou panse ou ka rejwenn li ankò, se kouri al dèyè l. Paske pita ap pi tris pou ou. Bon m di w yon bagay, ou pase nan emosyon, ou dakò avè m. Bon, mwen renmen sa w di an. Men li pi bon lè moun nan konnen rasin lanmou. Depi ou konn rasin lanmou, kiyès ki kreye lanmou dabò? Fòk ou konn tout bagay sa yo, ki kote lanmou sòti, sa yo moun yo sipoze konnen. Kote lanmou sòti e kiyès ki fonde lanmou? Lanmou, lanmou, nou tout konnen lanmou vient de Dieu. Deja, m pa vle nou panse pandan nou di, pandan nou tande Dave di, fòk moun yo konnen kote rasin lanmou ye, m pa vle nou panse lanmou se yon pye bwa. Epi, petèt pou, fò nou fè ti plezi. Lè w ap pale, non, tande, tande freo, lè w ap pale de rasin lanmou, kòmsi ou vle di w kote lanmou sòti. Egzakteman, orijin lanmou. Orijin lanmou. Etimoloji. Ebyen, lanmou se yon bagay ki vini dirèkteman de Dye, ki te la depi avan nou menm. Nou vin jwenn lanmou la. Lanmou se yon eritaj. Malgre kounye a, nou vin tèlman itilize lanmou mal, nou pa konnen kisa nou fè l devni. Paske, prèske pa gen renmen ankò. Men, sa pa. Men, lanmou toujou soti, toujou gen menm orijin nan. Paske, depi w wè lanmou, ou wè Dye. Paske de bagay sa yo, m ka di yo konekte. Bon, monchè. Mwen wè ti pawòl sa yo. But ou konnen lanmou pa mache san enterè. Sa tout moun konnen l freo. Lanmou pa mache san enterè. Kisa lanmou ye? Lanmou se pataj dabò. Li gen yon enterè ladan l. Lanmou pa mache san enterè. Èske ou pa konn sa? Ya, ok. Men, ban m di w, lanmou pa mache san enterè tankou m te ka di, enterè sansasyon. E lè m di enterè sansasyon an, sa vle di se sansasyon ke ou genyen pou moun ke ou renmen an, e sansasyon ke moun nan pral devlope pou ou menm tou ki renmen moun sa, ki pral vin pèmèt li renmen ou tou. Mwen menm, pou mwen menm m panse se de enterè sa yo. E lòt enterè ankò ki pral vini aprè lè ou fin antame relasyon ansanm avèk moun nan, swa ke nou pral marye, ou konnen pral gen bèl ti bo, pral gen bèl ti souri, bèl, yon pakèt lòt bèl ti vi ki pral pase. Pou mwen menm, m panse se jan de enterè sa yo. Men nou menm, nou menm, jèn de nos jours, nou vin ale pi lwen de la. Nou vin wè pou nou renmen, Fòk moun nan gen money. Monchè nou vini ansanm avèk yon bagay, nou di no money no love. Nou vini gason kòm fi konsa bagay. Ni fanm ni gason, nou vin chanje bagay yo. Nou vin. Pou fi a ba nèg la ti bagay la, ti bagay nou konnen, nou konnen, nou konnen an. An se peye nèg la peye. Bay ti sa, epi nèg la pa gen. Si nèg la pa ka foure men nan pòch, ale nan kwen. Wi. Paske bagay yo, yo anpil. M ap pran yon mosyon wi. Bagay yo, yo anpil. Ki vle di, nou menm de jèn k ap panse, si nou bezwen yon bon relasyon, fòk nou viv byen. Nou sipoze viv byen, pa lwen de lajan sèlman. Nou ka konprann ke nou menm Ayisyen, anpil lòt nasyon, bon, petèt, m kapab di majorite se Ayisyen ki konsa. Pa gen lanmou san enterè. Enterè a, sa k an premye a se lajan li. E yon bon relasyon, nou pa ta sipoze kòmsi fokis sou lajan sèlman. Paske ou bezwen yon moun pou viv, pou pataje des idées, des choses inoubliables, pou fè moun nan kòmsi konnen ki jan w ta vle viv, pou w ap viv byen. Pou al nan yon lòt espas. Ki espas? Espas kote ke ou santi w alèz. Vi an ou alèz ladan l, kòmsi ou vin gen yon vi ere, yon vi ere. Se konsa l ye, bon, nou tout konnen, m di nou, piga nou fokis sou lajan sèlman. Nou bezwen lajan, lajan se yon bezwen li ye. Nou tout sa yo lajan. Se pi gwo bezwen li kapab ye. Men sof sa m ap di nou, nou menm ki jèn k ap panse, pa al gade lajan. Paske lajan ka fè w fè tenten pou nenpòt ti bagay. Sa se yon konsèy, yon konsèy m bay pou nou tout. Pa al kite la, pa al fè kenpòt bagay pou lajan. Ou gen yon moun ki renmen w, chita, pale, diskite sa pou nou, nou gen pou nou diskite, apre sa tout lòt bagay yo ap vini. Gen yon jan yon fi gen dwa pale avèk yon nèg, oubyen yon nèg gen dwa pale avèk yon fi. Sa pral depan de jan nèg la ye avèk fi an, sa pral depan de jan fi an ye avèk nèg la. Nèg la pap pè si l gen yon kòb nan pòch li pou l ba w, paske li gentan konnen ou nan nesesite. Ou wè sa m di w la? L ap ba ou l. Ou wè sa m di w la? Se konsa, se konsa bagay yo ye. Alò, mesye dam, fòk nou panse, panse byen, panse avèk avni nou tou. E m ap di nou sa. Aprè ribrik sa, gon pakèt lòt bagay ki pral vini, kote ke nou pral pale de anpil lòt bagay, anpil konsèy. M ta swete nou, pou nou toujou avè nou. E jodi a, nou pale de lanmou. Nou pale de lanmou, se, nou poko tèmine non. But, se konsèy mwen ba nou. M panse, jan frè a di nou an, jodi a nou pran ti pati sa. Paske nou konnen lanmou, si yon moun ta pran tan pou l ap pale de lanmou, li te ka pase ane a li pa fini. Nou chita, nou p ap fè anyen, nou di, sa k pase si nou ta fè yon ti mesaj pase? Men se pa pou di se yon ribrik nou te gentan ekri, nou te panse sou li deja. Men, sa depan de jan nou akèyi ti panse sa a nou lage la jodi a. Sa pral pouse nou travay plis. Sa pral fè nou vini ansanm avè pi bèl, pi bèl mosyon pou nou detaye plis de lanmou, kòman nou ka jere yon bon fwaye, kòman nou ka jere yon relasyon san pwoblèm, yon pakèt lòt bagay, yon pakèt lòt bagay. E m konnen ke nou kwè nan jèn, n ap sipòte sa ki bon. M panse ke n ap ankouraje, n ap ankouraje, jis pou nou kapab travay plis. Pou nou ka vini avèk bon rezilta. Men se nou menm kòmsi ki pou abòne epi like nou. Ba nou, pase ba nou yon like epi kòmante. Epi baw, n ap ba nou, n ap pote pi bon rezilta.